Èske w pa panse se plito e se menm Dye a men nan yon non diferan? Ou pa panse sa? Non. Gen pèp ki pa t konn Dye. Lòm blan pa t janm konn Dye. Serye? Non, yo pa t yon pèp ki Dye. Si l te konn Dye, l pa t ap mete w nan lesklavaj, madanm. Pou l tiye w. Pou l fè w foure tou. Pou l met lò w yo. El vide siwo. Epi y ap fomi ap manje w. Epi y ap ri. Si l te konn Dye, l pa t ap pran nèg nwè nan Misisipi pandan tè a pa pou li. Li sot ann Ilann. Tè a se pou Tayinos Amòz yo Ozetazini. Si l te konn Dye, l pa t ap ame tout gang sa yo ba nou la pou fè Ayiti terè, pou n ap pede kouri tankou moun fou. Ou ka alèz nan lòt peyi pou w pa ka alèz lakay ou. Moun sa yo pwouve. E si l te konn Dye tou, l pa t ap mache egalize masisi sou tout kat kwen latè. Non. Ou konn sa vle di Dye? Le mot et son attribut, Dye, se yon bagay ki vrè, ki prensip, ki dwat, ki rijid, men ki kriyèl tou, si w vin vyole prensip. E se sa k fè lè Pòl di un Dieu d'amour, pèp la di, wè, nou ka fè sa n vle, n ap padone. A e konsèp relijyon an, li di un feu dévorant. Pèp la di, m pa ka fè sa m vle.